Mèsi bebe. Chaje, ou konnen. Se jodi a m reyalize. But, m pa riske. Paske l pa vle m kanpe nan lari. Ban m di w. Mesye, mesye, ban m di nou mesye. Avan m voye n al ranpli yon misyon. Salut B. M vle w fout kè m cheri. Epi, padone m pou sa ki sot pase a. Se tou. Réponds moi chérie, s'il te plaît. Mariaj? Ou mèt pote l ba peny a dlo sikre w la. Gadon mizè m ap pase non Senyè. Frè m afè an. Poutèt yon sèlman sipriz, poutèt yon senp sipriz ki rann mwen echwe nan lanmou. O Bondye, èske paske m pa posede? Èske paske bagay yo pa bon pou mwen ki fè m ap pran desepsyon sa? O Bondye, aide-moi, Seigneur. Chérie! S'il te plaît, pardonne-moi. Mon Dieu. Seigneur. M pa santi m ap viv si l pa nan mwen. M pa santi kè m pou lòt fi. Franchman, m santi ke tout bagay yo fini pou mwen. M santi m ap viv san lanmou, san espwa. Franchman, l ale avèk tout lanmou ki te nan kè m. Ouf, mon Dieu. Avan m kouraje yon bagay sou ti fanm nan men, li pa di m anyen men. L ap fè chen men, li pa vle ban mwen non men. Ou pa konn misye son mawozo li konn kare mesye pi tou. Ou konnen mwen m pa gen tan menn, ou konnen menn kijan bagay yo ye menn. Epi se k plis tap avèk fanm nan chak jou misye avè zam, m panse misye te ka jere sa. Mesye, mesye poze. Ban m di nou mesye. Avan m voye n al ranpli yon misyon, nou voye tete. Sa k pase? Yo, e ou k te alatèt wi. Chèf la, e bon ke nou mete nou deyò. Sa k pase menm? Si n te jwenn yon ekip, si posib, t ap ba nou pwoblèm nan fè. Ann gen n jete tèt yo, n fon sove pye nou menm. Sa vle di, bagay yo mal pase. Men èske nou gen bagay ki prepare? Kòmsi lè n retounen pou n pa fè kou rate mesye. Paske mwen menm, kòb sa fè twòp tan kote li a baz. Èske bagay nou manke? Nou manke bagay, nou manke materyèl oubyen nou konnen ki materyèl nou menm? Sa k pase mesye? Bon, yon sèl kadach nou ta genyen. Ase la e kadach la k ap pi enpòtan pou nou. Kèt! Enben oke mesye, m pral jere sa pou nou. Epi ou menm, sa k genyen? Mesye, mesye, yo, ban m pati pa w la pou m konnen paske ou menm, m gentan konnen ou gen bagay nan men w. Ou pa konn ban m kou rate non menn. Ou pa konn fè kou rate menm non bòdè. Sa k pase menm? Ou konnen bòs la monchè, ou konnen m pa konn fè vye fo fim sa yo menn. Paske menn ou konnen avan menn lè n al jere bagay la menn te gon afwontman menn, ou konnen echanj katouch menn. Kèt menn! Ay! Ki tenten sa menn? Ki tenten sa menn? Ki bagay afwontman radòt sa? Ban m di w yon bagay, kalme w, kalme w, ban m pale avè w. Kit mesye pa fè m bagay sa ankò tande. Paske ou konn kijan bagay sa yo, ou konnen se kòb k ap fèt, lè n fè kòb la n fonksyone avè l tou menn. Vwala jan m vin fè kou rate bòs la. Mesye m pa nan bagay sa ankò, m pa nan bagay sa ankò. M pa nan bagay sa ankò. E pou sa m voye misye devan. M voye misye devan brother. Monchè, e jan misye di w la, fò n ta gon manch long wi, men nou bagay sa, fò jere sa. Anben ok mesye. Tout bagay fini mwen menm. Tout bagay fini. Depi nou fin gen bagay la m ap ban nou l. Pwochèn fwa m ap ban nou l. Depi nou vini, nou vini san sa m voye dèyè an. Nou tout, m ap vide tout atè nèt. M ap blayi nou. Alo cheri kòman w ye la? Mwen kanpe devan an m ap tann ou lontan sa wi, sa k pase? Epi ok m ap tann ou. Pa plis ke 10 minit non. Men dakò cheri. Dakò bebe. Wi mesye m fin pale. Pa gen pwoblèm non chèf la. Ok chèf. Tande mesye. Ebyen bòs, pa gen danje non. Pa gen cho non. Ye ti piti m kwè sou ou wi. Wi. M ap ba w bon sèvis wi. Yes. Gad yon lè di mesye, kyèt men, manzè anfòm men. Kyèt, m pral rive sou li, m ap fè nenpòt fason m pran nimewo l kanmenm. Alò, gade lè l fè la. Men m leve nan dòmi, Valanndo poko janm antre. Alò se konsa nan jenès mwen, lè mwen menm m ap sòti, m toujou di pitit, m ap sòti. Alò li menm, l ap sòti, li pa di m anyen. Se konsa. Oke. E Bobinòl! Kot Valanndou? Ou pa konnen? Enben oke Bobi. Salut demoiselle. Bonsoir Gérard. So, kòman ou ye? Mwen anfòm, wi. Wow. Non pa m se Juvens. Non pa m se Shella. Ok, so, enchante. So, wow. Konnen si ta ban m chans pou m genyen kò de dlo, m t ap santi, m t ap fè zanmi m yo wè ke zan egziste vrèman. Ou serye? Ya. Pou ki rezon la menm? Paske ou se yon mèvèy de la nature et de beauté. Vrèman nice cheri. Jis ede m, ede m posede w. Ou serye? Ya baby. Kòman pou m ede w? Kòman, kòman jenès ou di? Oh cheri, ban m di w, yon moun ki bèl, kèlkeswa moun nan ap anvi posede l, sa k fè sa cheri? Epi tou, ou kòmanse kanpe twò lwen paske se mari m oubyen mennaj mwen pou m jwenn avè l la, l ap nan kote sa. But, m pa riske. Paske l pa vle m kanpe nan lari, ban m di w. Pi ok Bobinòl lè l vini, m ap tann li. Se konsa. Ok. Ou ka gen mennaj sèt, men ou pa t fèt pou sèl mennaj ou a cheri. So, ou se yon bèl, ou se yon bèl moun, so, pa gen moun ki p ap anvi posede w cheri. Jis ede m. Nan kisa m pral ede w la? But, m panse li fasil. Jis lèse kouloune w ansanm avè m. M pa konn kenbe mennaj. Ban m di w cheri, so, m genlè poko ka mennaj ou, men m ka zanmi w. Poukisa la menm? Nou menm gason pa t oblije vin zanmi ansanm avèk yon moun, aprè kèlke jou nou mande nou mande moun nan yon relasyon ansanm avèl. Se pa sa cheri, ban m di w. Depi nou te gentan bay moun nan randevou lakay nou, bon, e sou kabann nou rive ansanm avèl. Ban m di w cheri, so nan tout bagay gen esepsyon, so ou pa ka jeneralize ka, m panse gen fò w fè yon esepsyon kanmenm, ou konprann? So jis ede m, menm lè, menm lè, menm lè ou pa vle. Dezole jèn nonm. Jis ede m cheri. Dezole poukisa m ba ou lè la. Ou seryez ou pi bèl toujou wi silvouplè. Ou serye? Yeah baby. Depi wè m te gentan di w non, non se non ok. M pa gen de wi ansanm avèw. Non se non wi se wi. Bon m pa ka fòse w men m panse yon pwochèn fwa nou kapab wè pou n pale plis. Men mari w ap rele w. Men, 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 eskize, men mennaj ou ap rele w wi. Se pa vre cheri, se jis yon zanmi. Jis yon zanmi. E, epi tou, kòmanse kanpe la twòp. M kòmanse pa ka tande pawòl ou ankò. Ebyen ok, so, malgre avèk tout mepriz, kòm imilyasyon vini tout fason, m ale yon pwochèn fwa. Babay. Dakò. Bye. Oh papa. Bonswa papa, kòman w ye? Oh sak pran la papa, sa lò pou pouse m nan papa. Sak pran? Kòman w ye wen? M pale avè w. Sak pase? Alò kote w te ye pitan wè? M te soti papa, m pa t di w m soti. Ou te soti? M te di Bobinòl pou l di w m soti wi papa. Bobinòl pa di m bagay konsa. Bobinòl pa di m bagay konsa. M te di l di w sa papa. M santi m tounen 4 pa 4 tèlman m kouri. M dòmi sovaj. Nèspa? Èske w konprann? Apre sa w ap tande fanm ou yo ap di e mwen k ap touye w, w ap fè kòlè epi tou w ap vin di m pa t ka soti, e pa jwenn fimye m pa ka soti. Alò w soti san otorizasyon de ton papa. Papa m te kite di w sa. Bon w t ap dòmi epi m t al leve w? M p ap ka viv tout tan m non. Bobinòl! M santi m gen jou m p ap wè. M santi e nan mòg m ap wè kèlke jou. M pral soti wi papa. Ah! Ou pral soti pita mwen? Wi. Ki bò w prale? Mèsi. Met sa nan bòs ou papa. Bobinòl! Pote l ba li Bobinòl. Bon m di w m pral fè w devwa papa. Bobinòl pote l ba li. Alò papa pa okouran de tout sa. Bon men m di w sa ou pa okouran. Alò chak jou se yon devwa, se yon devwa nèspa? Alò nan devwa sa bat pou pa fè mwayen non. Si w pa vle m al fè devwa ou pa t bezwen mete m lekòl la papa. M ap vini. Alò li pran kota papa li wi. Enben ok pitit mwen. Fò m veye depi prè wi paske l ap grandi. Gade. Ok. Ala revwa you. Ban m yon ti laponyèt silvouplè pou m ka leve. Bobinal! Wi. Ba papa yon ti laponyèt. M pa ka leve w papa, demen maten ou pa twalèt. Eseye Bobi, eseye Bobi. M p ap kapab. Ok, ou mèt kite m nan. M ap rete. Pale m de vwayaj lan, kòman sa te ye cheri? Ou konnen manmi, anpil fatig, ou konn bagay yo deja. Bagay sa yo gen anpil fatig ladan yo. Wi, mwen pral wè Pepe non. Jan w t anvi wè l. Ouf! Manman, m t al wè l, men, anpil pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm. Ou konnen l te di m li anvi wè m, se plis pou li ki fè m antre ann Ayiti. Lè m al wè l, m al lakay li a, li di m li gen yon sipriz pou mwen, manman. Lè ke li fè m fèmen zye m, mwen antre anndan, m fèmen zye m, li ouvri yon pòt frijidè pou l al chèche sipriz lan pou mwen. Lè li pote sipriz lan pou mwen, manmi, ou ta imajine w, kisa ou ta panse li ta pote pou mwen antanke mennaj mwen? Se kèk pizza, lazanya, li te ka ofri w. Pizza, lazanya, se sa ou panse? Se pen a dlo sikre wi li te ban mwen kòm sipriz lan manman. Sa w di la? Se sa lajan m nan remèt mwen? Kòm ou pa t frape l nan figi l? Pale m byen non! Pa pran kote m! Mwen menm m pa janm konsa malandren. Ou tèlman fè m sezi, ou fè m pran feblès. Ou pa t, ou te dwe fè l manje pen ak tout sachè a tout dlo sik andeyè l. Kòman m pa konprann ou? Kote w pran l? Kot papa w oubyen kot kouzin ou? Mwen m pa konn kote m. Ou konn son fanm mwen ye, ou konnen de kote m pile m kraze sa. Pale m de ou. Konnen m pa t ap fè erè sa. Pou ou konnen pitit tig se tig, ou konn sa deja. M pa t ap fè erè sa vre. Gade, li tèlman wè m fache, li tèlman wè m estomake, m moutre misye m pa kontan sa l fè a menm. Misye blaze vizaj mwen menm. Misye di m konsa, l ap vin mete ajenou, o ekout, tande. M di tande, o bebe, m di bebe kisa? De ki lakèl de bebe l ap pale m la? M pa konprann ou. Tande, m pale avè l serye manman pou l konprann. Ou mèt chita manman. M gentan regle tout bagay. Regle sa manman. M sezi. Ou konnen m pa ta fè erè sa manman. Pepe fè aksyon sa? Wi, jan w tande a. Wi, misye, m pa t panse sa pou li tou non. Misye yon kokorat li ye. W ap toujou nan sèk li. Non, m gentan pase trè sou sa. Poukisa? Manti wi. Yon lòt kote m pral pou lòt koulye a. Non. Bat pou pa pran echèk nan lanmou sa. Manman. Poze w manman. Ouf. M pral fè yon ti antre manman. M pral fè yon ti kouche pou m repoze m. Konnen kò m fè m mal, konnen m fatige. Apre sa, m gen kèlke rechèch m pral fè. Montre manman. Ok? Se o pou jan m redi travay pou m fè edikasyon pitit fi m sa. Pepe sa betiz a figi m anpil. Pou pitit m al lakay li pandan 3 zan, l al etidye, l vin wè l, se sipriz sa l ba l, yon pen a dlo sikre. Ebyen, se byen, paske jèn fi yo pa fè respè yo. Ou annik konn yon nèg sou Facebook ou damou. Se nòmal, se pran, e pou pran echèk nan lanmou. Ou di yon lè l pa ka kwaze m nan lari, oubyen l ta vin lakay mwen la pou l vin mande m padon. Sa m bliye m p ap di l. 21 nasyon ap danse nan tèt mwen poutèt pitit mwen sa.